Guys, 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 sa k ap fèt? Jodi a la, m la pou yon nouvo videyo. Ti videyo sa, li vrèman enteresan, guys, m p ap ba w manti. Videyo sa, se pou konn kilè yon moun bon zanmi w epi mennaj ou, si l p ap twonpe w. Ok, nou pral pati pou yon ti astis tou piti la. Vrèman, pran san w pou gade videyo a e ou pa ka pa renmen videyo sa menm. M pa vini pou m kraze relasyon moun, pa ban m pote chay. Ok, nou prale. Waw. Nou prale nan reglaj telefòn nan. Oubyen paramèt, sa depan de nan ki lang telefòn ou. Ou prale nan reglaj. Baw. Lè nou rive nan reglaj, nou rive la, yo ba w fenèt sa. Nou desann. Lè ou fin desann, ou prale nan centre de contrôle. Anba jeneral la, ou peze l. Baw. Lè ou fin rive la, yo ba w fenèt sa konsa la, ou desann. Lè w desann, kote ki gen ti sin ti zòrèy la, odisyon an, ou peze l. Peng. Ou peze l. Li moute anlè, w ap wè l moute anlè la. Ok guys, lè l fin moute anlè, sa vle di l te anba la, e l ap moute anlè. Ok, lè l fin moute anlè, e n ap soti, nou prale nan sant de kontwòl telefòn nan. Ok, la, men li la, li gentan parèt nan sant de kontwòl la. Kote nan kisa w ap fè, w ap peze men w sou li. Apre sa, lè w fin peze men w sou li, kote ki make son en arrière-plan, w ap aktive l. La, apre sa, wè. Otomatikman, w aktive l, si w te avèk mennaj ou, yon kote, nan restoran, kèlkonk, nenpòt kote, ou fè yon deplase. E tout sa mennaj ou di. Pa egzanp, li ka pran telefòn li, rele yon lòt moun, rele yon lòt nèg, li ka di a, cheri m avèk papi m poutan manti, m avèk manmi m, zanmi m poutan manti. Ou konprann? Lè w vini, w ap tande tout sa l t ap di yo. Ok, nenpòt sa moun nan di, w ap tande. De menm pou yon zanmi w t ap bay blag avèk yon zanmi w, nou chita nan yon baz, n ap rilaks nou. Apre sa, ou fè yon deplase, e ou kite telefòn nan. Tout sa zanmi yo di w ap tande l, depi aktive la w ap tande l. Lè w vini ou pran telefòn nan ou dezaktive l pou tande tout sa moun t ap di. Ok guys.